Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Non pa m se Beleus Céline Taïna. Mwen vin pale nou de Projection Plus. Projection Plus se yon òganizasyon ki la k ap sipòte jèn yo nan metye pwofesyonèl y ap aprann yo pou yo kapab ede tèt yo. Ou menm ki se jèn ki ta renmen aprann yon metye pwofesyonèl, ebyen de bra nou louvri pou ou. Nou nan Santo 9, nan lokal Collège Mixte Universel. Ki pi gwo pwojè Projection Plus genyen pou timoun pwovens yo ane sa a? Selon analiz direktè Huguens Luchal te fè nan pwovens li sòti a ki se Sodo, li jwenn 3 seksyon kominal sa yo, ki se Duverger, Madan Jak ak Ti Sèkèy, kote anpil timoun pa gen posiblite pou yo ale lekòl. Nan sans sa, nou lanse yon SOS ak nou tout, yon fason pou chak timoun sila sa yo ka jwenn yon kit eskolè pou yo ale lekòl ane sa. Nou tout la konsène. Menm jan timoun kapital yo e laplèn yo gen enpòtans, se menm jan pou timoun pwovens yo. 3 nimewo sa yo disponib, w ap rele oubyen ekri di nan ki fason ou vle bay sipò pa w la. Chak moun k ap gade videyo sa, pataje l pou l kapab rive lwen, pou timoun sila sa yo kapab jwenn gwo sipò. San edikasyon, pa gen peyi. E devlopman peyi a, se devlopman pa m, devlopman pa w, devlopman pa nou tout. Projection Plus, une vision pour une nouvelle génération.